M pa gen pèsonn nèg ki kapab ban m presyon. M pa gen pèsonn nèg ki kapab kanpe devan m pou di m sa k ka rive m. Dayè, m kwè nan de bagay. M kwè nan afwontman kò a kò a, mwen kwè nan sa k rele deba kontradiktwa. Donk, m ka kanpe m fè nenpòt ki deba yon nèg, kontradiktwaman. Donk, afwontman kò a kò a, m pa pè. Yon nèg ou gen zam nan men w, m gen zam nan men m, m ap kanpe m afwonte avè w. Donk, se pa rele pou rele nan telefòn, bay ti presyon, pale anpil. M pa bezwen konn kòman w rele. M se chèf pousuit. Si m konnen gen X k ap fè m menas, m ap evite l. Dayè m se chèf pousuit, m ka pousuiv kèlkeswa moun nan enstitisyon pa m nan. Depi gen flagrans, pa gen moun ki pou m pa ka arete. M pa vle yon nèg panse ou se X, ou se Y nan depatman m nan, gen flagrans m pa ka arete w. M ap arete w. E se m ap defere w kote pou m defere w la. E lè m libere w, lè m arete w, pa gen pèsonn nan depatman an k kapab rele m, ni vin kote m la pou mande m pou m lage w. Sof avoka w ki ap vin la, ki soumèt mwen yon rekèt, ki mande m pou m libere w. Pèsonn ankò. Bon, sa yo se des appels privés, des voyous k ap rele pou yo di m yo nan peyi a, yo sesi, yo sela. Ebyen m di Bondye m ap tann yo. Bondye m ap tann yo mwen menm. Ou resevwa apèl sa yo souvan, komisè? Bon, si m t ap resevwa apèl sa yo m resevwa chak jou. Men m pa pè yo. Bon, se sa yo di, men sof ke mwen menm kòm komisè gouvènman, mwen pran a kè tout sa moun di de mwen. Lè m di m pran a kè tout sa moun di de mwen, m pa janm sou-estime pèsonn. Menm enpòtans ke m bay yon nèg ki gen 4, 5 an, ki gen yon zam nan men l, se menm enpòtans ke m bay yon nèg ki gen 20 a 40 an. Donk, menm sa nèg ki gen 40 an ka fè a, timoun 5, 6 an ka fè l tou, a zam ki nan men l lan. Donk, m pa janm di entèl pa kapab fè. Mwen pa janm sou-estime ènmi an. M pa janm di se manti. Tout sa yo di de mwen, m pran l a kè e m ap travay sou li. Donk, m pa konn pè, m ap kontinye trake nèg yo jiskobou. Nèg yo pa panse ke yo ka ban m presyon nan peyi a. M pa bay presyon, m p ap pran presyon. M ap kontinye atake nèg yo a boulè wouj. Men an apre, lè w rele nèg yo apre 4, 5, 6 mwa, apre 4, 5, 6 jou, ou fè yon lòt moun rele nèg sa yo, pou wè si w kapab repere nèg yo. Nèg yo fin fè apèl la, yo kase sim nan. Nèg la achte yon sim, li rele w, li pale tenten, epi l kase sim nan. Lè apre 4, 5, 6 jou, lè w fè yon lòt moun rele sou nimewo sa a, ou koutwaye moun nan, jiskaske ou kapab repere moun nan, e ou wè se yon ti vakabon k t ap pale. Lè w voye nimewo sa a bay Digicel, Digicel di w men tèl antèn, apèl sa a te pase. Apèl la gen dwa pase byen lwen, li gen dwa pase jis Okap, li gen dwa pase Jeremi, li gen dwa pase Pòtoprens tou. Men se pa bagay yo ki kase kè m. Bagay sa yo pa ka ebranle m. Si m t ap kouri, m t ap kouri depi sou uityèm jou ke m t ap travay men ak Jovenel te voye m men apre. Donk m pa konn pè. Alò, gen anpil moun ki kritike w tou pa rapò avèk dè enfòmasyon ki ta vle fè kwè ou te mete men nan kolèt direktè imigrasyon ak imigrasyon Miragwàn nan. Kilè w kapab di pozisyon sa a? M ta renmen tande l a bouch li. M ta renmen tande se misye ki di l a bouch li. Lè sa a mwen menm m ap kapab di efektivman sa ki te genyen an. Paske m te al tante pran l, swadizan direktè adjwen an, misye te vin bare m, e mwen menm m te fè ce que de droit pou m te pran nèg la. Men pou kèlkeswa rezon an, m se yon komisè gouvènman, si m vin pou m arete yon nèg, m pa kapab fè obstak avèk mwen. Si w al fè obstak, se afè pa w. Fò w kapab reziste avèk obstak la. Donk, an gwo, ou demanti enfòmasyon ki ta fè kwè w se pou sou komisè. Non. L ap enfòmasyon si e sèlman si se direktè a ki di l a bouch li. Si direktè a di l a bouch li, lè sa a, m ap di sa k verite a. Dayè, ki sa l te ye? Bon, menm si m te pouse misye, sa k genyen? Lè w se direktè depatmantal, sa vle di ke ou nan biwo w, w ap fè deriv, w ap pran 15 mil dola ayisyen nan men moun, sa vle di ke yo pa ka arete w? Gen sa nan peyi a? Enben, di w se direktè depatmantal, fè deriv anndan biwo w, fè deriv anndan enstitisyon yo, pran 15 mil dola ayisyen. Se pou l rantre anndan biwo l la, vyole yon timoun 4 an, vyole yon demwazèl, si w kwè m p ap rantre m al pran l. E se si pòt, tout pòt te mèt fèmen wi, m ap rantre m al pran l wi. Pa gen kote m pa ka rantre mwen menm. Depi gen flagrans, pa gen kote m pa ka rantre. Di yo sa. Depi gen flagrans, komisè gouvènman e chèf pousuit li ye. M ka pousuiv kèlkeswa entrigan an. E lalwa pa di m men ki moun ke m pa ka pousuiv. Nil pa, li pa gen kote pou di komisè gouvènman pa ka pousuiv delege depatmantal la, li pa ka pousuiv direktè a. E pa vre. Nil pa li pa ekri. E m bezwen yon kote, m bezwen yon moun vin la pou di m men ki bò l ekri komisè gouvènman an pa kapab pousuiv yon direktè depatmantal. Sof ke, nan ni, m pa gen yon konfli avèk pèsonn. Ou konprann? Menm direktè imigrasyon an, menm kantèske m ap pale konsa avèk ou, m pa an konfli avèk li. M pa gen pwoblèm pèsonèl avèk li. Dayè, m pa konnen misye kòm raketè, m pa konnen misye kòm brasè, m pa konnen misye kòm nèg k ap pran lajan nan men moun. M pa gen plent pou misye, m pa denonse misye. Men m kapab di se yon nèg de peti karaktè ke l ye, paske misye make kran pou l di yon seri de otorite ase. Paske nèg yo pran malè plezi yo chita voye 10, 15, 20 moun ba misye. E misye gen lè pyè pou l pa pèdi djòb li, ou di mwen si m pa konnen, chak moun yo voye ba li pran yo. Si gen 10 otorite nan peyi a, nan nip, Ou va imajine w, chak voye 20 moun bay misye, oubyen chak voye 10 moun bay misye. Donk popilasyon an p ap sèvi. Donk lè m debake nan imigrasyon, se pou moun ki pa gen moun yo m debake. Se pou moun ki pa gen 20 000 dola pou bay la yo, a otorite a yo. Se pou moun sa yo m debake nan imigrasyon. M pa al nan imigrasyon pou m emègde pèsonn. M al nan imigrasyon se pou m sèvi peyi a, paske Leta peye m se pou sa. E m ap kontinye debake tout otan ke popilasyon an fè apèl avèk mwen. Tribinal de pè Miragwàn, de konsè ak delegasyon e lameri Nip te chwazi fèmen imigrasyon. Men pakè pa m nan pa t janm enplike nan fèmen imigrasyon paske imigrasyon ap sèvi popilasyon. Pou kèlkeswa rezon an m pa t ap fèmen imigrasyon. Donk se jij de pè, se delegasyon de konsè avèk lameri ki te pran responsablite yo ki te fèmen l. Mwen aprann ke louvri a, selon sa yo di, yo di y ap bay 154 pa jou. E m swete ke popilasyon an pa rele m pou yo di m gen deriv. Lè m debake nan imigrasyon mwen menm, se pa mwen ki debake, se popilasyon an ki rele m. Se sou alèt e apèl popilasyon an m debake. E se si, depi yo rele m m ap debake. Depi gen deriv, gen pwoblèm, gen dezòd m ap debake. Mwen menm, mwen la pou bòn mach imigrasyon an. Mwen la pou imigrasyon byen travay. M pa la pou m apiye nèg k ap pran 10, 20 mil dola ayisyen nan men nèg pou fè yon paspò. Jodi a, imigrasyon nan tout peyi a prèske tounen yon vach a lè. Kote ke paspò fè 2000 dola ayisyen, a la rigè 1600 dola ayisyen pou achte yon tenb. E ou bezwen, bon, kisa ankò? A la rigè ou bezwen 2000 dola ayisyen pou fè yon paspò. Men jodi a la, majorite moun k ap fè paspò, si w bezwen jwenn paspò rapid, fò w bay 15, 20 mil dola ayisyen. Donk, menm si kòb sa se yon raketè yo ba li deyò a, men raketè deyò a, li an konnivans avèk nèg ki anndan yo. Donk, se nèg anndan yo ki pou pran responsablite yo. Donk, mwen di popilasyon an sa, tout otan ke yo kapab negosye ak otorite, oubyen ak X oubyen Y pa telefòn, anrejistre otorite sa a, pot telefòn nan ban mwen. M ap wè nimewo telefòn otorite a, m ap wè kisa w te di avèk li. Lè sa a mwen, m ap arete otorite sa a. M p ap bezwen konnen si l te direktè, si l te X, si l te Y. La ke se yon nèg, w ap pran 15, 20 mil dola ayisyen nan men yon nèg pou fè yon paspò a, m pa bezwen konn kòman w rele. M ap fini pa arete w.